Pa pran fi paske ou wè yon bon zanmi w gen mennaj. Pa pran gason paske ou wè yon bon zanmi w li gen mennaj. Pa pran fi paske, enben, kote w ye a, se yon sèl ti grenn ou wè ki te rete, ou met men sou li. Menm jan pou gason tou, pa pran l paske nan inivèsite a tout moun gen mennaj yo byen akonpanye ou menm ou mal akonpanye. Li p ap bon. Li p ap bon pou ou, ou konn sa k fè sa? Lè w al achte soulye, ou jwenn tout soulye chè. Enben ti sa w jwenn nan, malgre l se ou, ou mete l nan pye w, enben ou mèt konnen wè pandan tout elèv kanpe ap moute drapo, ou menm apiye w ap apiye nan mi paske pa w la li oblije sere w, paske w pa t pran l nan mezi pye w. Kidonk, wè tout sa ou vle, pran pasyans pou w genyen l. Pa vle yon bagay epi w wè yon moun genyen l pou w al kouri genyen l tou. Sa w vle a, travay pou li. Sa w vle a, panse sou li. Sa w vle a, evalye l. Sa w vle a, gade pou w wè èske nan tan ou vle genyen l lan, èske ou dwe genyen l nan tan sa a oubyen èske ou ka genyen l nan tan sa a. Kidonk fè trè atansyon, pa fè anyen pa foli, pa wè moun fè pou fè tou, paske mi la, gade ban m di w, gen lalin ak solèy, lalin nan gen tan l, solèy la gen tan l. Ayiti w ap wè, lapli toujou renmen tonbe nan peryòd mwa davril, mwad me, enben mwad jen, jiyè, gade w wè se chalè k ap eklate. Kidonk, gen moman pou lapli tonbe, pou zèb pouse, anben gen moman tou pou se bourik, cheval k ap galope paske chalè a cho. Lavi pa gen fè prese. Il est question de temps, préparation, planification.